Bonjou, bonswa. Jodi a m vin avèk yon nouvo video k ap itil nou anpil. Kote m pral pataje 3 sekrè avè nou sou WhatsApp ke ou potko janm konnen. Ebyen ou menm ki fèk tonbe sou video a, ou deja konn prensip la, abòne, like, pataje video a, se sèl mwayen ke w ap ka ede chanèl la agrandi. Avan menm mwen antre anndan video a, m ap pwofite salye tout zanmi m yo ki toujou fidèl avèk chanèl la. Kontinye avèk travay nou jan ke n ap fè l la. Ok, pou nou kòmanse, n ap louvri WhatsApp nou. Kounye a nou sou WhatsApp. Ebyen premye sekrè m pral montre nou an se kòman nou kapab chanje bouton sign plis la an mesaj. Pou nou fè sa, nou prale sou 3 ti pwen anlè a. Lè nou rive, n ap antre sou GB Setting. Apre sa, nou prale sou Home Screen. Ok, lè nou rive la, n ap antre sou ti sign plis la. Apre sa, n ap aktive premye opsyon an. Si n ap byen gade, nou deja wè li chanje an mesaj. N ap fè back. Dezyèm sekrè a se kòman pou fè WhatsApp voye notifikasyon ba ou a chak fwa yon moun li stati ou. Pou nou fè sa, nou prale sou 3 ti pwen ki anlè a. Kounye a nou prale sou GB Setting. Nou prale sou Home Screen. Lè nou rive la, n ap aktive dezyèm opsyon an. Ok, lè nou fin aktive l, n ap fè back. Si n ap byen gade la, WhatsApp ki t ap site non tout moun ki li stati m yo. Ok, kounye a nou prale pou twazyèm sekrè a. Ebyen sa n ap fè, nou prale sou 3 ti pwen anlè a. Apre sa nou prale sou GB Setting. N ap antre sou premye opsyon an. Men sa n ap fè, n ap aktive anti delete mesaj. Nenpòt moun ki voye yon mesaj ba ou, li siprime l, w ap jwenn mesaj sa sou telefòn ou. Apre sa, n ap desann li, nou pral aktive anti delete stati. Nenpòt moun ki mete yon foto sou stati l, li retire l, w ap toujou gen aksè pou wè foto sa. E se 3 sekrè sa yo m te pote pou nou jodi a. N ap kwaze nan yon pwochèn videyo pou pi bèl sekrè toujou. Tchaw!